Kisa w genyen kòm eleman denfòmasyon sou sa k ap di yo, sa ki di nan lèt la? Èske efektivman, selon ti ankèt ou mennen, genyen de gwoup ame ki deja nan kot Sid lan, Lèzanglè oubyen Tibiwon? Monchè Guerrier, e vrèman aswè a, m ap eksprime m pou m di nou, li pa rimè, li pa rimè, selon enfòmasyon ke nou genyen, genyen yon ekip nèg ki sot Pòtoprens. Aktyèlman, pandan m ap pale avèk ou a, nou genyen chèf gang Manno ki nan Lèzanglè aktyèlman la. Avèk yon ekip, jan ke w tande l t ap veyikile a. An, sa vle di ke Manno Vilaj de Dye Lèzanglè? Manno Vilaj de Dye Lèzanglè? Manno Vilaj aktyèlman a Lèzanglè. Donk, nou menm kòm otorite, m kapab pwofite pou m di w, nou mobilize, jodi a nou òganize yon rankont avèk tout aktè ki konpoze Leta ki k ap dirije depatman Sid la. Nou rankontre avèk delege depatmantal, nou rankontre avèk direktè lapolis, nou rankontre avèk vis delege, e genyen vis delege nan zòn kot la te la. Nou fè yon gran rankont, tout komisè yo te la. N ap prepare an sòt nou menm pou kèlkeswa evantyèl atak ke mesye yo ta vini pou yo fè nan Gran Sid la, pou nou reponn a yo menm. Jodi a, m panse ke sa k ap fèt la, li pa yon jwèt. Chak fwa nèg yo fè deklarasyon, yo di y ap pran yon zòn, yo pran l vre, pa gen anyen k fèt. Men nou menm nan Gran Sid la, tout moun konnen Gran Sid la, li vrèman se yon zòn de rekil, kote yon moun ka vin rekile w, vin pran ti van w, e nou konnen lakòt tankou w ap pale a, e Guerrier, li reprezante yon richès pou depatman Sid la. Se yon zòn touristik, kote chaje plaj, moun sot tout kote al vizite gwòt Pòtapiman, tout zòn anba se bèl bagay. Jodi a nou p ap aksepte nou menm pou gang al donnen nan zòn lakòt la. Mwen menm, Guerrier, m bay tèt mwen misyon. Ke m pa egziste ankò pou ti bout teritwa Sid la, m mèt pa egziste, n ap fè tout sa n konnen, tout sa k depan de nou pou n frennen deriv ki menase nou an. E se sa k fè jodi a, nou klè avèk direktè lapolis la pou l pran responsabilite l e nou di l pou l di nou tout sa li genyen kòm pwoblèm o nivo lojistik. Nou menm o nivo Association des maires du Sud, m ap mobilize tout majistra ki anndan depatman Sid la e m di delege depatmantal la li menm aranje l ak ekip li pou n prepare nou pou omwen fleo sa ki anonse a pou l pa rive sou nou. Donk, pa gen manti nan sa, e selon tout enfòmasyon, gen yon ekip gang ki nan Lèzanglè, men, alò fò m di w, yo a distans lwen, men yo gen de moun k ap fè relè avèk yo, gen ankèt k ap mennen sou yo. M panse ke nou menm, nou gentan kòmanse prepare nou. Nou fè anpil prevansyon aktyèlman la pandan m ap pale avè w la. E nou chak nou mobilize pou nou gade kòman nou menm nou ka epanye sa k ap vin jwenn nou an. Paske, kisa ki pwoblèm? Chak fwa gang yo di y ap fè yon bagay, yo fè l. Èske menm rimè sa a, anfèt, li pa rimè ankò, paske ou sot konfime l pou nou nan Kot Sid. Pa gen rimè, Guerrier, pa gen rimè. Ok, men komisè, anfèt, direktè depatmantal la te pale de yon gwoup tou k ap soti Pestel ki gen nan tèt li Guy Philippe k ap antre sou Sid. Èske sa tou, se pa rimè, nou konfime l? Non, sa, li pa te fè deba. Li pa te fè deba nan rankont nou te ye a. Sa k te fè deba, se kesyon Lakòt la. Lèzanglè aktyèlman la, chèf gang Manno nan Lèzanglè avèk yon ekip. E gen nèg kòmsi k ap siyone a motosiklèt, k ap pran enfòmasyon kòman pou yo antre nan vil la. Objektif yo se vini pou yo pran komisarya Okay. Ok, men èske plizoumwen nou rive gen kontwòl lanmè a, piske m sonje BLTS te toujou nan zòn nan, te toujou gen bato k ap fè patwouy, èske nou gen tout kontwòl sa yo nèt? Bon, m panse apati de rankont nou fè jodi a la, gen de dispozisyon ki pran pou nou kontwole tout perimèt ki fè pati de Sid la. Sa vle di, se sa k fè, jodi a, se pa nou menm, se pa komisarya Okay sèlman ki te reyini, komisè Okay, se tout komisè nan 3 jiridiksyon yo, komisè polis, eksetera, nou chita, nou antann nou, n ap prepare tout estrateji nou pou nou wè nou menm kòman pou nou defann teritwa.